m pa ka al okenn kote, paske tout moun ap mande m regrè lavi m, e lè yo mande m li, yo fè m santi m mal. So, men sa m ap mande tout moun, e m ap fè yon casting pou m fini regrè lavi m, pou m ka pran moun. M ap fè yon casting pou m ka pran moun pou m fini regrè lavi m. Sa se 1. E m ap fè yon casting pou m ka pran yon kantite de moun pou m fè yon gwoup pou m ka fè pwojè met sou chanèl mwen. Sa fè 2. E m ap fè yon casting pou mwen kapab fè yon lòt pwojè m genyen ki an kou, m pral soti aprè regrè lavi m, lè regrè lavi m nan fini. 3 bagay sa yo m ap fè casting. So, se lè m fin reflechi sou sa, m fin wè si l ap bon ou pa, paske m tèlman pa renmen woy woy, m pa vle moun al mete m nan zen, fanatik al di m vòlè lajan yo, paske moun nan p ap konprann li ki, mwen menm m tou di nou sa, wè lè n ap vin nan casting, jan nou wè nou manje diri, nou manje pwa lakay nou, nou alèz devan manman nou, se konsa si yo ba nou yon sèn pou n manje pwa, pou n manje diri, manje l alèz tankou se devan moun lakay nou, pou n ka jwe sèn nan byen, pou n retire timidite, pou nou ka alèz sou sèn nan. Ou konprann sa m di w lan? So se pou sa m vle fòme yon ti gwoup pou m ka fè feyiton pa m, se ak prensip, respè youn pou lòt. M pa pral fè casting lè moun nan ap jwe pou mwen pou m pa peye l. Moun nan fin patisipe nan casting nan, li bon nan casting li, dayè l te peye kòb li. Depi w bon nan casting nan, lè pwojè a pral kòmanse, m ap siyen kontra avè w pou touche kòb ou lè pwojè a fini nòmalman. Se konsa m ap fè casting pa m nan mwen menm. So, M pral reflechi sou sa, m pral panse sou sa pou m fè flyers la sou regrè lavi m, and then sou gwoup moun m ap chache a e pou yon lòt pwojè. Se konsa. Se konsa m ap fè l. So, yeah. Se. Ki efè sa ka fè sou li? So m son aktris. Se premye jou Widiana te vini feyton sa rele m devèn nou ka wèl li sou youtube lan premye tounaj m te fè premye premye jou m antre nan MK agency e premye jou a li menm li te vini tou so lèm lakay la lè map ankourajel map pale avèl bal ti konsèy epi dènyèman li dim konsa li pral sendomeng men l konte fon ti party, lè m di yon ti pwogram pou l bwè manje avèk zanmi li yo, and then, avan l ale, se yè swa sa te fèt, epi mwen menm avèk mennaj mwen vre, nou mete rad sou nou, m ale ba l sipò mwen. Nòmalman, si se mwen ki te nan pwoblèm, m t ap jwenn yon pakèt aktè, aktris ap ede m soti nan pwoblèm sa m ye. M pa wè kisa ki mal nan sa. E si m pòs yon lòt aktè, egzanp, si m pòs MK sou paj mwen, w ap wè tout moun ap di m felisitasyon, felisitasyon. Tout moun ap pale, tout moun ap wè se byen. Men kite m ta poste Strong, oubyen, m pa konnen paske kite m ta poste Strong, w ap wè p ap gen pwoblèm. Egzanp ankò, si m ta poste Fednaelle sou paj mwen, w ap wè tout moun ap pale, tout moun ap di se byen, bagay nice. Kite m ta poste Jenny Queen, w ap wè zen anba pòs la, sesi sela. Ban m di nou sa, mèfa. M pa t vin nan MK Agency, ni m pa antre nan pwodiksyon pou m vin achte pwosè pou pèsonn. Ou nan kont avèk on moun, m te konn jwe feyiton avè w, oubyen m te nan menm pwodiksyon avè w, oubyen nou te gen on relasyon, w ap kenbe zon a moun nan, m pa pral fache a moun nan. Mwen menm, epòk Milova te gen pwoblèm a Widiana, premye ti pwoblèm yo te genyen nan Se Fòt ou Manman. M te still toujou byen a ni Milova ni Widiana, m pa t fè èlmi pou yo youn lòt la. Ou konprann sa m di w lan? M te still toujou pale a Widiana, m te still toujou pale a Milova. M pa t fè èlmi pou pèsòn. So nou konprann sa m di nou an? Paske mwen menm imedyatman m antre kò m nan jan de zen sa yo, zen rezo moun sosyo m al achte pwosè pou pèsòn, sa m fè. Depi lè m potko menm rekonèt li, anojou m ap still toujou apresye talan l paske m renmen jan l ak. Ou konprann sa m di w lan? Poukisa m ta dezebone avè l? Bon lè m wè tout bagay moun, depi m ka bay yon bon kòmantè, m kòmante anba tout bagay moun. M bay tout moun love lan jan m kapab paske mwen menm m s on aktris tou. Imajine w si m monte Petyonvil, m fè yon aksidan. M pa dezabòne a Fedna cheri, ou fè gwo erè. Nou toujou ap chèche zen. Sa m gen a Fednaelle? Depi lè m antre nan sinema, m te toujou, depi lè m potko menm antre, m te apresye talan Fednaelle. M te toujou renmen jan l jwe. A nos jours, m still apresye talan l, m toujou renmen jan l acting. Se sèlman relasyon sa m te gen a Fednaelle. Lè m wè l, m felisite l pou talan l. Menm pwojè mwen menm a Fednaelle, nou poko gen pwojè fas a fas. M jwe nan menm pwojè avè l, men nou poko rankontre nan yon pwojè. M still toujou apresye talan l, m still toujou renmen l pou moun li ye. li ye a, pou talan l. Alò, m pa renmen l pou moun li ye a paske m pa konn ki moun li ye an vrè, an jeneral. An vrè, paske m pa fonksyone avè l, m pa tèlman fwote avè l. Men m apresye talan l depi lè m potko menm rekonèt li. Anojou, m ap still toujou apresye talan l paske m renmen jan l act. Ou konprann sa m di w lan? Poukisa m ta dezabone avè l? Bon, lè m potko atis, m potko konn ap fè feyton, m te still abòne avè l e kounya m ta dezabone avè l. Poukisa m ta al dezabone avè l? Pou m achte pwosè pou moun oubyen pou m antre kò m nan zen rezo sosyo? Non cheri.